Hey, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Ron Hyppolite. M vle fè yon ti pale avè nou jodi a la. Kote ke nou pral pale sou anpil bagay ki vrèman nesesè avèk jèn ayisyen an k ap viv patou nan mond lan, pou nou di kòman ke nou menm nou kapab pote kontribisyon pa nou nan devlopman peyi a. Paske li enpòtan, li vrèman, vrèman enpòtan, si pou peyi sa devlope, pou nou kòmanse reveye jèn k ap dòmi yo, reveye nasyon an. Konprann, k ap jwe ap devlopman peyi a. Pou nou di ke li lè li tan pou nou retire peyi a nan mizè ke li ye a. Anvan ke n al pi lwen, fò m di w ke m se yon Ayisyen ki te fèt ann Ayiti, ki leve ann Ayiti. Mwen kite Ayiti lè m te gen 18 an. Se ke mwen pa yon Ayisyen ki ap pale anlè anlè, ki pa konnen de Ayiti. M te fèt Ayiti, m te leve Ayiti. Fò li enpòtan pou mwen raple lòt Ayisyen k pral gade videyo m yo, pou yo pa di ke mwen se yon Ayisyen ki fèt nan peyi etranje, k ap just vin voye monte. Pandan se tan tou, pale de peyi etranje, fò m di ke mwen viv Etazini pou 14 an, 15 an yo. Kounye a la m ap viv Japon. Mwen al lekòl Etazini, mwen gradye nan inivèsite Central Florida, ki se UCF, se youn nan gwo inivèsite ki nan Florida lòt bò a, ki sa ankò, mwen gen yon degre nan ekonomi. Mwen pa pale anpil sou biznis, lè m pale sou Facebook, lè m fè videyo, m toujou ap pale de agrikilti, paske se yon bagay ke mwen renmen anpil. Mwen gen anpil konesans nan sa ke li bay sante, health care, bagay sa yo. Ki sa ankò? Mwen gen anpil lòt, tankou, m te ka di konesans nan anpil lòt domèn, men tankou sa ki enpòtan an, se pa vrèman tankou di w konbyen konesans mwen genyen, tankou sa pa vrèman itil mwen anyen. Men jodi a la m ka plen konesans, si ke m pa ka pataje yon bagay ki enpòtan avè w pou m aprann yon bagay, si m mouri la, si m mouri la, konesans yo pa itil mwen anyen, yo pa itil ou anyen, yo pa itil mond lan anyen. So, imajine w nan tranbleman de tè ki te pase an 2010, m byen kwè. M pa sonje. An di an 2010. Valè Ayisyen ki te mouri nan tranbleman de tè sa. Sa ki te konn, sa ki te gwo filozòf, sa ki te gwo pwofesè, sa ki te gwo enjenyè, sa ki te gwo doktè, sa ki te konn ap fè gwo nòt nan bay egzamen. Kote konesans sa yo la jounen jodi a? Sa konesans sa yo itil peyi a? Men imajine w byen kounye a, pou valè Ayisyen ki nan mond lan, patou nan mond lan, nan tout gwo peyi yo nèt, ki gen gwo diplòm, konprann, gwo zotobre k ap travay gwo kote, ki se gwo chèf, gwo wa, ou konprann, gwo prezidan, gwo sesi lòt bò. Imajine w moun sa yo mouri. Sa konesans sa yo itil peyi a? Oswa kounye a la, menm lè ke yo anvi yo vivan la jounen jodi an. Konprann? Se sa konesans moun sa yo itil peyi a. Se kòman ke moun sa yo itilize konesans yo a pou ede peyi a devlope. Se kòman ke yo itilize konesans yo a pou ede yon jèn ayisyen ki an Ayiti, ki pa janm konn anyen menm, ki pa janm konn anyen kòman pou l devlope peyi a. Se la m ap pale, se la m vle pale avè nou an, se la tankou m vle eseye nou konprann kòman ke nou menm, nou se yon jenerasyon ki vrèman chanse, ki gen sa k rele anpil konesans. Men, nou pa vrèman itilize konesans nou pou ede peyi a vrèman, nou jis tankou, tankou m te ka di, di ke nou se Ayisyen, men tankou Ayisyen vrèman, tankou li pa vrèman itil Ayiti anyen, pou ki retire peyi a nan mizè. Van al pi lwen, jan m di an, mwen te fèt Ayiti, mwen soti Lazil yo, an Savo, nan depatman Nip lan, pou Ayisyen ki pa konnen m, mwen te viv Kafou, Lamanten 54, konprann, bagay wout ray yo, tout ti zòn Wane yo, ti zòn bagay Maryani, zòn sa yo, konprann, m konn tout zòn sa yo. M di sa an fason ke pou Ayisyen k ap viv Ayiti a, lè li wè m sou Facebook, li pa panse ke mwen se yon nèg tankou ki milyonè, ki rich, ki pa konnen de Ayiti, ki pa t janm pase mizè, pou l pa santi ke mwen diferan de li menm. Se rezon sa fè mwen mansyone bagay sa yo. Se pou ti jèn ayisyen k ap pase mizè nan moman an, lè l wè m sou Facebook la pou l pa di ke m se yon nèg tankou ki pa konnen de Ayiti. Alright, se sa. Jodi a la nou vle pale de sa k rele quantum leap. Quantum leap la, li sanble yon gwo mo, men sèlman sa quantum leap la ye tankou se kòmsi m te ka di se yon sòt de kwasans. Konprann? Yon sòt de kwasans de, tankou m te ka di, de konesans ki rive nan short period of time, ki rive nan tankou nan kout an tan. Nan tan ki trè kout. An di, pa egzanp, nan 1990, ou gen moun k ap itilize bourik pou pote tout bagay, konprann? Ou gen moun k ap itilize tankou, m te ka di, men yo pou yo plante tè a, tout bagay sa yo. E tou, nan 5 an, nan 10 an ankò, nan 20 an ankò, ou wè moun sa yo gen gwo teknoloji. Konprann? Moun sa yo gen gwo teknoloji, yo gen gwo avyon, gen gwo bagay, gwo machin k ap travay tè a pou yo. yo gen tout gwo bagay nèt. Sa se yon quantum leap, se yon gwo konesans ke moun nan genyen, yo fè yon gwo sòt de revolisyon nan teknoloji, nan tout nan bagay. Kounye a la, ou wè moun nan rive nan 2 jou, peyi l devlope. Konprann? Se nan sans sa n ap pale de quantum leap. Tankou anpil lòt peyi fè l. W ap gade pou wè Etazini, 1920 yo, Etazini se peyi ki te tankou gen anpil pwoblèm ekonomik, kote ke moun t ap travay ti tè alamen, tout bagay sa yo. Yo te gen envansyon tankou traktè, vrèman, men gen anpil bagay yo pa t genyen. Men lè w ap gade Arabi Sawoudit, lè w ap gade Dubai, kounye a la, tout moun konn sa k rele Dubai, Dubai. Dubai la se yon dezè l te ye, kounye a la Dubai se gwo vye bèl bagay, gwo vye building, konprann, anpil gwo bèl machin, gwo teknoloji, tout bagay nèt, konprann. Se ke, se ti bagay sa m vle pale avèk nou jodi a. M ap pale de konesans lan. Konesans ki pou rive nan peyi a pou fè peyi a devlope a. De teknoloji a pou annik rive nan peyi a pou ede peyi a devlope a. M vle fè yon ti pale de sa avèk nou jodi a la. Anvan m al tou, fò m ka di mèsi avèk Allen Boucicault, ki se yon patnè k ap travay avèk, ki se yon patnè ke swa pou bay Elan Haiti. Lòt patnè ankò m ta vle di mèsi anpil se Henry Beauséjour, Henry Beauséjour. Avèk pi lwen nèg k ap travay nan bagay nimerik yo an Ayiti yo. Tout nèg sa yo se sa yo dèyè fè. Nèg yo bezwen tankou pote yon konesans, tankou vin nan peyi a pou ede moun yo konprann sa k rele entènèt la, kòman pou itilize l, ankò ke pou yo kapab itilize teknoloji pou ede peyi a devlope. So, se youn nan kèlke nèg k ap fè travay la an Ayiti. M ka di nou mèsi pou sa. E si anpil Ayisyen pa konnen nou, m ta renmen ke Ayisyen sa yo al chache konn kès ke Allen Boucicault, Allen Boucicault, Henry Beauséjour avèk anpil lòt nèg k ap pale de bagay nimerik an Ayiti. Nèg sa yo fò konnen yo. E travay y ap fè a, se yon travay ki vrèman enpòtan pou sosyete a. M ta renmen ke n al chache nèg sa yo. Lòt bagay ankò se kisa? Se, m pral pale de 3 bagay ke ki fè tankou the quantum leap. Se yon bagay ki vrèman difisil. Li pa vrèman vrèman difisil non, men li difisil, ki rezon ki fè l difisil? Li pa ka rive Ayiti kote ke yon sòt de yon sòt de teknoloji, yon sòt de konesans rantre nan peyi a pou peyi a li devlope nan 10 an, nan 20 an, nan 30 an. M pral di ou mwen menm sa m panse ki fè sa osi difisil pou l fèt. Ou konprann, se sa fè m vle fè videyo sa jodi a. Premye bagay la se kisa? Se gade peyi a li menm. Ou konprann? Fò gade peyi a. Mwen menm m di ke lè m gade peyi a, peyi a se kòmsi yon koloni peyi a ye. Yon koloni se yon peyi kote ke lòt gwo peyi ap pran resous li, tankou pou pwofite de li menm. Ayiti, lè m ap pale Ayiti de yon sòt de koloni, se kòmsi Ayiti, pi bon resous li a, se li menm li voye bay lòt nasyon yo. Pi bon resous Ayiti, se pa lò a, se pa petwòl la, se pa tè a. Pi bon resous Ayiti, se moun k ap viv ann Ayiti. Se moun ki gen konesans yo. Se jèn ayisyen yo. Se sa ki pi gwo resous peyi a. Lè w gade pou wè se youn nan bagay Ayiti pi ekspòte plis, se moun. Moun nan fin fè ti matènèl li, fin fè reto li, fin fè filo, l al nan peyi etranje. Moun nan fini nan bagay, nan inivèsite, li gen degre, li doktè, li si lòt bò, li kite peyi a, l al lòt peyi etranje. Men sa, se yon sòt de eksplwatasyon li ye. Yo, lòt peyi eksplwate pi bon resous ke Ayiti gen, ki se moun ki gen konesans yo, an k ap pede kite peyi a tout lajounen, tout lajounen al Chili, al Brezil, al Etazini, al Kanada. Nan sans sa a, peyi sa a mal pou l gen yon quantum leap, paske moun pou ki ta fè quantum leap lan, moun sa yo p ap viv nan peyi a, tout moun sa yo pati kite peyi a. Nan sans sa a, li mal pou Ayiti gen yon sòt de, m te ka di, yon sòt de gwo devlopman ki fèt, paske moun ki gen konesans yo kite peyi a. Sa se premye bagay ke m te ka di w ki fè peyi a mal pou l devlope rapidman. Dezyèm bagay la se ke peyi a se yon peyi ki fèmen li. Ou konprann? Peyi a se yon peyi ki fèmen, li pa ouvri avèk lòt nasyon. Ou konprann? Paske moun k ap dirije peyi a yo menm, yo pa konprann sa k rele diplomasi, yo pa konprann sa k rele, tankou m te ka di, sa ki fè yon peyi devlope vrèman. Fòk gen konesans nan peyi a pou fè l devlope. Se ke si peyi w la, si moun k ap viv nan peyi w la pa gen konesans pou fè peyi a devlope, fòk ou kapab ouvri peyi a pou lòt moun nan lòt nasyon k ap vin viv nan peyi a pou yo ka vin pote teknoloji, vin pote lòt ekspètiz ke ou menm ou pa t gen pou vin devlope peyi w lan. Tankou Etazini lòt gwo peyi, Lachin nenpòt kote a, yo ouvri peyi yo tankou kote ke moun ki gen konesans vin travay, Kanada. Lè moun ki gen konesans la vin travay, moun sa vin pote ekspètiz li, sa vin kontribiye nan devlopman peyi a, sa vin kontribiye nan sa k rele quantum leap. Ou konprann? Lè w ap pale de devlopman quantum leap, tankou nan dezyèm gè mondyal, anpil lòt scientist ki te nan peyi ki te pèdi nan gè mondyal yo, pifò scientist yo vin nan peyi Etazini. Konprann? Kanada, Anpil ladan yo mete pwogram ki la, ki disponib. Timoun ki bon nan syans, timoun ki bon nan bagay doktè, timoun ki bon nan bagay enjenyè, pou vini viv nan peyi pa yo a, pou vini travay pou yo. Tout sa ede kontribye nan sa ki rele quantum leap, ki fè peyi a devlope. Ayiti pa gen bagay sa. Ayiti se moun k ap kite Ayiti, pa gen moun k ap antre Ayiti. Nan sans sa, fò nou konprann ke deba sa m di a, premyèman, se ke Ayiti se yon peyi, se yon koloni li ye ki ap eksplwate, kote ke tout bon resous li yo se moun yo kite peyi a. Dezyèm bagay la, se sa, se peyi a pa ouvri pou l antre moun ki gen konesans ladan l. Konprann? M ap pale de aspè peyi a konparableman avèk lòt peyi. Twazyèm bagay la se bad branding. Bad branding lan se ke lè w pale de Ayiti, depi w ouvè bouch ou di Ayiti, tout moun di, oh, Ayiti peyi pòv, peyi sal, peyi kote ki gen enstabilite politik, peyi kote ki bann moun pòv ap viv, yon peyi ki plen fatra. Se sa lè w pale de Ayiti, ou konprann, mond lan konnen. Mond lan pa konn bagay, w ap pale bagay premyè blak nwa, bagay sou lòt bò, se premyè peyi ki te pran endepandans, mond lan pa panse a bagay sa yo. Se ou menm Ayisyen k ap panse a ti bagay sa yo. Konprann? Mond lan li menm lè l panse ak Ayiti, Ayiti se yon peyi ki sal, men pa grav, Ayiti se yon peyi ki pòv, Ayiti se yon peyi kote ke toutan moun ap koupe tèt moun, boule kay, toutan ap gen bagay koudeta. Se sa mond lan konn de Ayiti. That's called branding. Se konsa mond lan wè Ayiti, sa se yon brand li. Lè w pale de Ayiti, se yon peyi ki pòv, se yon peyi ki sal, se yon peyi ki plen mizè. Ok? So, sa vin fè Ayiti se pa yon peyi ki atraktif kote ke pou moun vin ladan l. Ok? Sa ki nan sans sa, lè w konpare Ayiti a lòt peyi, sa se yon bagay ki enpeche quantum leap lan. Se yon bagay ki enpeche lòt moun ki ta vle vin viv an Ayiti pa vle vin viv Ayiti. Alright? Sa se premyè pwen m ap pale de peyi a li menm. Dezyèm bagay la ki fè quantum leap lan vrèman mal pou l fèt nan peyi Ayiti, se sa k rele moun k ap viv an Ayiti a. M ap pale de pèp ayisyen an menm, grenn ayisyen, mwen pa mwen menm, ou menm, lòt ayisyen k ap viv an Ayiti, lòt ayisyen k ap viv lòt kote. Konprann? Premyèman, youn nan bagay ke ayisyen, m toujou pale de li menm, anpil ayisyen pa konprann sa m ap pale de li menm. Ayisyen pa konprann idantite li. Ayisyen pa konn kiyès li ye vrèman. Ou ka jwenn de twa grenn ayisyen ki konn kiyès yo ye. Men majorite ayisyen pa konn kiyès yo ye. Majorite ayisyen k ap viv Ayiti a pa konprann sa k rele ayisyen an. Pou li tèt li, li panse se yon fransè. Konprann? Ayisyen an viv Ayiti, li pa ka pale bon kreyòl. L ap pale, l ap fòse pale fransè, l ap fòse tije nan tèt gida pou l aprann fransè, pou l ap pale fransè, pou l panse tèt li se yon fransè. Konprann? Sa se yon pwoblèm li ye, frè pa m. Ti Ayisyen kite Ayiti, jodi a la li rive an Amerika, oswa li rive Kanada, li panse l se yon Ameriken, li panse l se yon Kanadyen. Li pa vrèman konn kiyès li vrèman. Konprann? Next thing you know, pantalon an pa dèyè l, l ap rape, l ap sèvi lòt bò, li di w l pa Ayisyen, li pa menm konn sa k rele Ayiti a menm. Li pa menm konn anyen de Ayiti, li bliye tout bagay Ayiti. Li se yon Ameriken kounye a. Se sa l vle fè, se bagay gangster, se bagay rap, se bagay se lòt bò. Nan sans sa, Ayisyen lakay pa l, li pa konn kiyès li ye. Li nan peyi etranje, li pa konn kiyès li ye. Nan sa, ou vin gen yon sòt de Ayisyen li, li pa ka defann sa k rele ayisyènte l la. Se yon pwoblèm li ye. Si w pa konn kiyès ou ye, kòman w ap fè travay pou ede peyi w devlope? Yon Ayisyen kite Ayiti pou mizè. Ou vin isit, next thing you know, ou pa konn sa k rele Ayiti ankò, se bagay rap, se bagay se lòt bò, se bagay gangster rap, se bagay gang. Kòman w pral di w pral ede peyi w devlope? Ou an Ayiti, ou pa ka fè anyen pou ede peyi w devlope, tout sa w vle fè, se ou vle vin atis, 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 m vle tounen Lil Wayne, m vle tounen Chris Brown, m vle se lòt bò. Se sa k nan tèt ou. Ou Ayiti, oh m vle tounen, you know, mwen se yon Fransè, m ap pale fransè tout lajounen. Se fransè m ye, se fransè m ye. Ou konprann? M pa konn sa k rele Ayiti a. Ou p ap travay pou devlopman Ayiti vrèman. Nan sa, ou pa ka ede Ayiti devlope. Se ke pou Ayisyen pou tèt pa l, li gentan gen pwoblèm nan, li gentan gen pwoblèm nan li menm. Paske li pa konn idantite l, li p ap travay pou devlopman peyi l. L ap travay pou l pouse kilti yon lòt nasyon. Se lè w ap pale franse, ou pa ede Ayiti devlope. Anpil Ayisyen panse, tankou mwen, anpil Ayisyen konsidere franse kòm lang ayisyen. Mwen m pa sa, m p ap janm ap aksepte l. Lè m pale franse, mwen pwomote kilti peyi Lafrans. Lè m pale franse, mwen pwomote lang fransèz la. Men m pa la tou, lè m pale angle, m pa pwomote Ayiti lè m pale angle. Lè m pale angle, m pwomote kilti ameriken. Lè m pale angle, m pwomote lang angle, m pa pwomote lang kreyòl mwen. Tankou m ta renmen Ayisyen an konprann sa. Se ke lè m pale angle, oswa lè m ekri yon bagay an angle, m pa pwomote Ayiti. M pwomote lang ameriken an, m pwomote kilti ameriken an. Menm jan an tou, lè w ap pale franse, ou pa di ou pwomote Ayiti. Ou pwomote Lafrans, ou pwomote lang nasyon ki te kolonize w la. Lang nasyon ki te mete w nan esklav la. Ou pa ka di w ap fòse pale lang lòt peyi tou paske se peyi w ap pwomote. Se yon bagay, se pou sa se yon bagay ke m vle etabli. M panse ke tankou nan sans la kou Ayisyen dwe konn kiyès li ye. Ou se Ayisyen, w pale bon kreyòl, w ap pale lang matènèl ou, w ap pwomote peyi w. Ou konprann? Ou kwè nan tèt ou, ou kwè nan Ayiti. La n ap pale, n ap di ke n ap travay pou Ayiti. Sa se yon pwoblèm li ye, se ke fòk Ayisyen konprann kiyès li ye, konn kiyès, konn kot rasin li ye. Ou konprann? Dezyèm bagay nan m ap pale de, nou tou nan pèp ayisyen an, se sa k rele the lack of basic leadership. Ayisyen an pa gen sa k rele leadership lakay li. Tankou ou ka jwenn de grenn Ayisyen ki gen leadership, m pa di tout Ayisyen pa genyen l. Men ti leadership minimòm ki te kapab ede Ayisyen devlope peyi la, li pa genyen l. Konprann? On Ayisyen ka fò la nan bagay matematik, on Ayisyen ka fò li se gwo enjenyè. Men pou l jwe yon wòl de leadership nan katye l, li pa kapab fè l. M p ap ba w manti, ou Ayiti la, pa vre? Konbyen doktè k ap viv nan katye lakay ou a? Konbyen gwo enjenyè k ap viv nan katye lakay ou a? Konbyen gwo pwofesè matematik k ap viv nan katye lakay ou a? Kisa yo itil katye lakay ou a? Anyen. Yo ka al nan sal de klas, yo anseye yon klas matematik. Yo ka al nan sal de klas, yo anseye yon kou fransè, yon kou anglè. Men se kòman ke yo ede zòn nan devlope, se ki wòl de leadership ke yo jwe nan zòn nan pou yo ede zòn nan rete pwòp, pou yo ede zòn nan evolye, pou yo ede zòn nan tankou asfalte, pou yo ede gen kouran nan zòn nan, pou yo ede kay yo gen nimewo, pou yo ede kay yo pentire, pou yo ede ke Leta fè travay li. Se ke basic leadership ki gen nan zòn nan, tankou nan kay, nan Ayisyen an li menm, e pa yon bagay ke ou jwenn fasil. Menm majistra pa gen yon leadership lakay li. Menm depite a, menm senatè a, menm moun ki nan Leta pa gen yon leadership lakay li. Moun k ap jere pòs Leta pa gen yon leadership lakay li. Se leadership de baz sa yo ki manke a. Tout sa vrèman antre nan sa k rele quantum leap lan. M pa ka di ke ou pa gen yon baz leadership lakay ou, ou pa espere ke pou peyi w devlope. Se yon bagay ki vrèman, m te ka di, prèske enposib. Se yon bagay ki vrèman prèske enposib. Konprann? E dènye bagay la pou m fini avèk sa k rele Ayisyen an li menm menm, apò de Ayisyen mwen menm, ou menm lan, tout Ayisyen yo. Se konesans lan. Se konesans lan. Konesans pou ki devlope peyi a, Ayisyen ki Ayiti a pa genyen l vrèman. Se yon bagay ke m toujou kwè ladan l. Men jan m di a, m p ap met Ayisyen an atè, jan m di an. Men fò w tande m te di w ke majorite Ayisyen ki konn yon bagay vrèman, ki gen konesans vrèman, pifò ladan yo kite peyi a, al nan lòt peyi. M t ap pa w ke Ayiti, pi gwo bagay li ekspòte, se pi gwo sous li ki se moun. Moun ki gen konesans yo, pifò ladan yo kite peyi a, ale lòt kote. Se ke konesans vrèman ki pou devlope peyi a, ki te ka kreye sa k rele quantum leap lan, pa an Ayiti. Ou pa bezwen kwè m. Sa opinyon m yo ye. Sa se opinyon m, se yon dokimantè m ap fè. Se yon bagay ke mwen vle eksplike, tankou avèk pèp ayisyen an. Pou moun ki vle tande, pou moun ki vle konprann. Ou konprann? Ou ka sipòte l, ou sipòte l, ou pa sipòte l. Ou pa bezwen sipòte l. Men mwen m di w sa m konnen an, sa m panse a, m ba ou l. Kounye a nou sot nan de peyi a, nou pale de moun, pèp ayisyen an menm. Kòm m pale de kilti an, lòt bagay ki enpeche sa k rele yon quantum leap fèt an Ayiti, se kilti nasyon an, kilti pèp ayisyen an. Ak fon ti analiz sou kilti ayisyen an pou wè, se kisa, fòk ou ka poze kesyon sou premye bagay sou kilti ayisyen an, se kisa vrèman nou bay valè nan kilti nou an. Nou ap pale de kilti ayisyèn an jeneral. Lè w ap gad peyi a an jeneral, se kisa pèp ayisyen an bay valè? Sa k fè aktyalite an Ayiti? Tout vle tounen se bagay politik. Se eleksyon. Se sa k rele y ap ba w koudeta. Ou konprann? Sa k ap ba w bagay, y ap di w manifestasyon. Se bagay sa w wè ki ap repete chak tout la semèn. Depi m fèt, depi m piti, se bagay sa, koudeta, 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 koudeta. Manifestasyon, manifestasyon, manifestasyon. Eleksyon, eleksyon, eleksyon. Sa se bagay ke nasyon bay valè. Ok? Si m manti, al gade istwa peyi a pou wè. Se manti m ap ba w. Dezyèm bagay ke yon nasyon bay valè anpil, se relijyon. Si se pa vodou, se katolik. Si se pa katolik, se pwotestan. Se sa nasyon bay valè. La vire tounen tankou tout lajounen moun ap priye Bondye, moun pral nan mès, moun pral nan jèn. Konprann? Relijyon se yon bagay ki vrè, ki jwe yon gwo wòl nan sosyete ayisyèn nan. Se ke lè w di ke se kisa vrèman nasyon an bay valè. Se nan kisa nasyon an pèdi tan l, l ap gaspiye tan tout lajounen. Se priye Bondye, priye Bondye, priye Bondye, fè bagay politik, pale sou bagay politik. Apre sa, ki sa ankò, se fè kanaval. Se sa, se fè rara. Se ke fò gade sa yo, èske bagay sa yo vrèman ede peyi a devlope? Se kòman ke bagay sa yo, aktivite ke nasyon an bay valè a, konprann, ap fè tout chak jou an, kòman sa ede nasyon an soti nan mizè? 214 an, 215 an, kòman sa ede peyi a soti nan mizè? Men sa vrèman antre, kilti sa vrèman enpeche quantum leap la fèt anndan Ayiti. Sa vle di devlopman rapid lan, soti nan ti mizè a pito rive yon kote ke w ap itilize gwo teknoloji pou bagay sa yo, li pa fèt. Kilti a se yon bagay ki travay, ki enpeche lè gade quantum leap lan, quantum leap lan fèt ann Ayiti. Lòt aspè nan kilti ankò se kisa? Kilti ayisyen nan pa pwomote sa k rele kwasans. Se yon kilti ki parese. Anpil Ayisyen pral fache avè m. Non monchè, jan Ayisyen travay di. Ayisyen travay di fè kisa? Se kisa vrèman kilti ayisyen an pwomote? Èske kilti ayisyen an pwomote sa k rele tankou jan anbasadè Mali ap fè l la, sa k rele fè lekòl de leadership? Èske kilti ayisyen an pwomote sa k rele tankou m ap pale w tankou enjenyè pou ki envante bagay, pou kreye bagay nan peyi a? Èske kilti ayisyen an pwomote sa k rele m te ka di tankou de seri de sant kote ke tankou anpil teknoloji, moun ap travay sou teknoloji tankou de seri de gwo laboratwa kote ke moun ap envante bagay pou travay sou gwo teknoloji nan peyi a? Non! Men, on kilti ki pa pwomote bagay sa yo, on peyi ki pa pwomote bagay sa yo, on peyi ki pa pwomote ekselans, on peyi ki pa pwomote tankou sa m te ka di tankou edikasyon, menm bon lekòl pa gen nan peyi a, se ke pou montre ke peyi a pa pwomote sa k rele kwasans, peyi a pa pwomote bagay pou peyi a devlope. Nan sa, ou pa ka ekspekte ke peyi sa pral fè sa k rele quantum leap pou l retire tèt li nan mizè. Enposib. Enposib. 214 an nan povrete pa jwèt. Konprann? Si l te fasil, si ke ta pwomote bagay ki serye, peyi a pa t ap kote li a jounen jodi an. Konprann? Peyi a pa t ap kote li jounen jodi an. E dènyèman, dènye bagay nan kilti ayisyèn nan ke m ap touche, se ke kilti ayisyèn nan li menm, li pa pwomote sa k rele, li pa bay sa k rele moun valè. Kilti ayisyèn nan pa bay okenn moun valè, frè pa m. Se si kilti ayisyèn nan te bay moun valè, t ap gen lwa pou pwoteje fanm nan peyi a. T ap gen lwa pou pwoteje timoun nan peyi a, yo t ap bay timoun yo valè. Antanke jèn ayisyen, kote ankadreman w? Si kilti ayisyèn nan te bay moun valè, anben, jèn yo pa t ap kite peyi a nan moman nan ke n ap pale a la. Jèn yo t ap ret lakay yo, jèn yo t ap jwenn ankadreman. Si kilti peyi a te bay moun valè, anben, peyi a t ap pwomote yon kilti kote ke gen manje nan peyi a, gen travay nan peyi a. Moun pa t ap bezwen kite peyi a al pase mizè, al konn esperans lòt kote. Se kilti a ki pa kè de moun. Depi moun nan jwenn yon pòs politik, l ap bwase lajan, zafè pa tout lòt Ayisyen. Se ke kilti peyi an, moun, tankou, antanke tankou tout Ayisyen, nou di ke nou pa kè, nou pa vrèman tankou sousye de okenn lòt Ayisyen. Depi m bon, zafè pa lòt Ayisyen an. Tout sa se nan kilti nou. Se ke, mwen menm, mwen, mwen Ayisyen. Anvan ke Ayisyen ap kritike mwen, sonje ke mwen byen di w, m se yon Ayisyen, m fèt Ayiti, m leve Ayiti. Se ke si m ap di w bagay, se ke m konnen l. Ou ka pa dakò avè m, men m te fèt Ayiti. Se ke m te viv avèk Ayisyen. Madanm mwen se Ayisyen tou, pandan se tan tou. Pwoblèm tou ke m te viv Ayisyen, m toujou ap viv avèk Ayisyen. Madanm mwen se Ayisyen. Wi, se ke nou, kilti ayisyen an pa vrèman tankou valorize lòt Ayisyen. Nou pa valorize Ayisyen. Pou Ayisyen k ap pase mizè ann Ayiti nan moman an, si n te valorize yo, nou t ap fè yon sòt de, tankou yon sòt de kilt, yon bagay ki pou nou ankadre ti granmoun yo, pou n ankadre moun k ap akouche nan lopital yo, pou yo pa mouri anba kout kouto, pou yo pa mouri nan bagay, nan fè sezaryèn. Konprann? Lè m di w ke kilti ayisyèn nan pa valorize moun, ou mèt kwè m. Si w pa kwè m, al fè rechèch ou. Konprann? Kilti ayisyèn nan pa valorize lòt ayisyen. Se ke si l te valorize ayisyen, nou pa t ap nan eta nou ye a. Yon kilti ki valorize moun, yon kilti sa a pèmèt ke moun ankadre, moun jwenn swen, konprann? Yo mete moun an premye. Kilti ayisyèn nan mete politik an premye, kilti ayisyèn nan mete relijyon an premye, kilti ayisyèn nan mete medyokrite an premye, kilti ayisyèn nan pa mete moun an premye oswa nan sant tout sa k ap fèt. Si kilti ayisyèn nan te mete moun an premye, jodi a mwen pa t ap kote m ye jodi a la, m pa t ap nan Etazini, mwen t ap ann Ayiti, ap travay ann Ayiti, m t ap fè bagay ayisyen ann Ayiti. Se pa la m t ap ye. Lòt jèn ayisyen ki Chili, Brezil, Kanada yo, an Sendomeng yo, Senmaten k ap pase mizè yo, yo pa t ap kote yo te ye a. Yo t ap ann Ayiti, menm jan ke w wè Ameriken ret lakay li, l ap byen lakay li an, sa se yon nasyon ki, tankou m te ka di, ki mete valè sou moun. Kanada menm bagay la, ki met lopital, dlo potab, lekòl, kouran, kay, tout bagay sa yo, lojman, tout bagay sa yo. Jan m di an, tout bagay sa yo kapab chanje. Tankou m pa fè yon videyo pou m te kritike, e pa sa. M pa fè videyo pou m kritike, mwen di w ke mwen fè yon videyo pou m montre w ke men sa ki enpeche kwasans de knowledge lan, kwasans de konesans lan fèt an Ayiti pou peyi a soti nan mizè nan yon short, tankou m te ka di nan yon ti tan ki trè kout. Se sa m vle di. Men pou bagay sa chanje, premyèman, sa w vle chanje, se moun nan. Ayisyen an li menm menm pou l chanje tèt li. Chanje tèt li a, se konn kiyès ou ye, konnen se Ayisyen w ye. Ou dwe travay pou devlopman Ayiti. Ou dwe travay pou ede peyi w sot nan mizè. Ayisyen ki nan peyi etranje yo, yo dwe konnen kiyès yo ye. Ou pa Ayisyen, tankou le 18 me sèlman. Ou se yon Ayisyen ki la w ap travay. Non sèlman w ap travay kote w ye a pou ede kote w ye a, men w ap travay tou pou ede kote w soti an. Ou konprann? Lè w kapab, ou ale, ou vizite, ou ede peyi a jan w kapab pou ede l sot nan mizè. Se sa k rele Ayisyen an, chanje kilti an. Kilti a, se yon kilti ki fokis sou politik, relijyon, men chanje kilti a kounye a pou l ka fokis sou moun. Mete moun an premye. Wi, Bondye enpòtan. Wi, priyè enpòtan. Men ann priye pou 5 èdtan, ann pran rès tan an pou nou mete moun an enpòtans. Ann ede yon lòt moun. Si mwen jodi a la m bon m ka manje, enben, m pa bezwen milyonè. Pandan m ka manje a la, ban m pran 3 èdtan, ban m fè edikasyon pèp la. Ban m pran 3 èdtan pou m pataje konesans mwen avèk mas pèp la. Ban m pran 3 èdtan pou m plante yon pye bwa. Ban m pran 3 èdtan pou m ede lari a pwòp, pou pwòpte lari a. Konsa m la, se ke bay kontribisyon pa w nan devlopman peyi a, bay kontribisyon pa w nan fè kreye sa ke m te ka di yon lòt nasyon, yon lòt mond. Se sa. Se yon bagay ki senp. Se chanje tèt pa nou kòm Ayisyen, konn kiyès nou ye, chanje kilti an, e tou pran aksyon. Pran aksyon. Jan m di a, pou valè Ayisyen ki edike nan peyi etranje, pou valè Ayisyen ki gen gwo degre, gwo diplòm, k ap travay gwo kote, peyi a pa ta dwe kote li ye nan moman an, peyi a ta dwe lwen. Peyi a ta dwe lwen, lwen pase sa. Men se kisa vrèman Ayisyen sa yo ki plen konesans lan itil peyi a vrèman? Fò nou ka poze tèt nou kesyon sa yo. Yon Ayisyen se gwo diplomat ou ye, gwo sesi lòt bò, gwo moun ki gen konesans, ki gen bagay. Men se kòman ou ede lòt Ayisyen konn yon bagay. Se ki, kòman ke ou pataje konesans ki nan tèt ou a avèk lòt Ayisyen an? Èske ou te fè videyo mete sou YouTube pou lòt Ayisyen kapab jwenn pou l aprann? Èske ou te fè videyo mete sou Facebook pou lòt Ayisyen kapab jwenn pou l aprann? Nan moman la, frè pa m, nenpòt konesans ke ou bezwen, ou kapab al nan YouTube, ou aprann li. Lòt nasyon an mete l nan lang pa l sou YouTube. Ou bezwen aprann fè manje la an anglè? Al sou YouTube, mete manje ou bezwen fè a, w ap wè ke blan montre w kòman pou fè manje a sou YouTube. Moun espanyòl yo, yo fè menm bagay tou nan lang espanyòl yo. Fransè a fè menm bagay la tou nan lang fransèz li. Al sou YouTube, al gade pou wè konbyen Ayisyen ki met bagay pou aprann an lang kreyòl. Al gad sa pou wè. E mande Ayisyen yo k ap viv nan peyi etranje yo, ki plen konesans yo, mande yo pou ki rezon vrèman yo pa met bagay sa yo konnen an an kreyòl sou YouTube, sou Facebook pou aprann yo. Ou mache avè m? Yon bagay ki senp. Ankò m se Juan Hyppolite, m pa la pou m met dife, mwen la pou m ede nou konprann kèlke bagay. Sa se dokimantè sou vi pa m, se dokimantè pou m share tankou konesans ke mwen genyen avè nou. Si li ede w, li ede w, li pa ede w tou, li pa ede w, li pa fè w kontan, li pa fè w kontan. Men alafen, se ke m ap viv nan yon mond kote ke jodi a ou vivan, demen maten ou mouri, an ke pandan m vivan tou, mwen met konesans mwen deyò, si sa kapab ede yon moun, menm ke l pa ede 3 moun, men si l ede yon moun, m panse ke m fè yon kontribisyon nan devlopman peyi a, m fè yon kontribisyon nan ede yon moun konprann yon bagay nan vi a. Mèsi anpil dèske w te gade, mèsi anpil dèske w ap pataje videyo a ak lòt moun, yon lòt fwa ankò n ap pale plis.